Tèlman menas yo grav, men envitasyon pakè a parèt jis pou amize lagaleri, e tèlman menas yo grav, gen moun k ap di èske pakè a te oblije al mande moun nan pou l tradui oubyen pou l di sa l te vle di, paske yon nèg ki di w p ap gen fèt fen dane ane sa a, tankou Schiller Louidor ki di w se revolisyon, se leve kanpe. Donk se de menas ekstrèmeman grav nan sosyete a nan yon moman si frajil. Malerezman, e Mèt Danton Léger, anpil moun ap tann li ranpli misyon l ak plis responsabilite sou baz sa lalwa ba li kòm misyon, n poko retwouve l jiske la. Donk se de moman anpil moun panse ki te fini, Mèt Jòj. Malerezman, anpil sektè politik retounen kwè ke yo ka entimide laprès, ke yo ka retire libète lapawòl nan eseye atake medya oubyen entimide jounalis. Se yon sitiyasyon ekstrèmeman konplike. Bon, se pa konplike sèlman paske Danton Léger refize pran responsabilite li ke lalwa ba li antanke komisè di gouvèneman, chèf de la poursuite. Atè nan sa, bon, yo vin ba l yon ti non koulye a ki rele PML, Pale Met La. E donk, mwen menm, e si pa gen sitirans, pa gen vòlè. E si donk, mwen m panse ke si l t ap fè travay li efektivman, depi lè Aristide te fè deklarasyon li te fè a, misye te dwe fè sa lalwa di. Èske w konprann? Paske pa gen pèsonn ki odesi de lalwa. Mwen menm, si pou gen yon moun odesi de lalwa, mwen m ta vle tou m odesi de lalwa. Ò, mwen menm, mwen pa ka odesi de lalwa. Donk, m pa ka aksepte yon moun di m li se mèt peyi a, ki odesi de lalwa. M p ap janm aksepte sa non, mwen menm. M p ap janm aksepte l. E m pa menm ka, m pa menm vle tande l menm. Donk, vwa aksepte l. Bon, antouka, Mèt Danton Léger fè anpil envitasyon. Li tande anpil moun ki swivi k ap genyen, pwen dentèwogasyon. Èske menm pawòl ensandyè sa yo p ap tounen ankò? N ap swiv. Men vrèman, anpil, anpil pèsonalite defile nan biwo Mèt Danton Léger, notamman Dimitri Crane tou, ki te fè yon deklarasyon ki te di si yon moun kanpe an kwa sou wout Jovenel Moïse, se ap lanmò l ap jwenn. Kwake misye te bay eksplikasyon, men la ankò se de deklarasyon grav ke peyi a pa bezwen nan yon moman si difisil. Egzakteman sa w di a, se sa l ye. Men de tout fason, kòm mwen sot di w, il y a beaucoup d'espoir. Paske dans un avenir pa two lwenten, lòd gen pou retabli nan peyi sa a. E lè m di lòd la, lòd. Konprann? E mwen, pèmèt mwen salye yon manm radyo a, Laury, tou, m salye li, e ki ap fè yon bon travay nan BCET, BCEN. Nou salye l. Se sa, nou pral rive nan BCEN nan avèk ou Mèt Jòj, paske nou konnen w ap plede nan BCEN nan tou, men e di nou non, nou wè e kòman sitiyasyon ensekiritè la li boulvèse sitwayen yo sè dènye tan, polisye tonbe, senp sitwayen tonbe, anpil moun tonbe, e sa rive nan yon peryòd de fen dane, nan yon peryòd tou e lòbèy pou kesyon rezilta eleksyon, nou wè lapolis la viktim anpil, e tanto se nan kapital la, tanto se nan vil pwovens yo tonbe. E kisa, selon ou menm, ki rive k fè bandi yo kòmsi anvi pran pye sou otorite yo? Est-ce que les autorités ne font plus peur? Est-ce que se de moun ki gen plis sans de responsabilite oubyen ki plis ka aplike lalwa k pou vini? Oubyen se mwayen k manke? Kòm ou konprann, a chak fwa yon remonte de lensekirite ki fè anpil moun la, kè yo ap sote anpil depi yo oblije pran lari a, yo pa konn si y ap retounen antre lakay yo. Monchè, an palan de polisye, gon dènye polisye ki sot tonbe la nan zòn Jivena, yon ti eleman de 24 an, selon sa m tande nan laprès. Bagay sa fristre mwen o pli wo pwen, paske mwen, selon ti ankèt nou mennen, kouman bagay la pase, paske te gon bann zam ki t ap tire bò lakay mwen la Mòn Kalvè. Ebyen, m te vin aprann se yon ti jenòm ki rive nan klas tèminal, ki al nan lapolis, se ke se granmè li ki fè tout bagay pou li, jiskaske li rive, paske papa a menm k ap kriye la pa t menm konn okipe l menm. Men sa ki yon patikilarite ki gen nan bagay sa, se ke chimè yo antre anndan lakay polisye a, yo rache l a kout manchèt, tire l. Se kòmsi m ta di w gon gè kont lè polisye. Wè, e menm antanke sitwayen peyi a, nou p ap kapab aksepte bagay sitiyasyon sa a. E menm si se pa t polisye, li te mèt nenpòt ki moun, pou ki santi l chèf a yon pwen tèl, pou nan kèk ka, moun nan pa menm nan lari. Alò, mwen menm, mwen wè ke lapolis la te fè yon deplwaman jou sa a pou kouri dèyè yon bann malandren. Bon, m tande gen mè la tou ke. Se toujou aprè kou, paske enfòmasyon t ap kouri sou dezòd gang sa ap fè nan zòn sa depi plizyè jou, pa t janm gen anyen ki te fèt. Se aprè polisye a fin mouri, entèvansyon yo, se toujou konsa malerezman. Men m te tande yo te arete malandren sa a deja, epi mè la al chache l nan meri a, donk vrè ou fo. Men, e il me paraît gen verite ladan li, paske m t ap tande yon entèvyou yon pòtpawòl lapolis la t ap bay. Li di ke li tande sa tou, men yo pral verifye. E si plent pote kounye a, misye devan kabinè denstriksyon, se di ke misye te ale efektivman lage bandi a. E si l pa t lage bandi a, e polisye sa ta vivan. Petèt polisye a pa t ap mouri. Polisye a pa t ap mouri. E si donk, kounye a la, misye vin fè l konplis de lamò, de lamò polisye sa. E bandi sa mwen, m ap mande lapolis, pibliye foto misye pou nou, pou tout moun prete men fòt e ede yo jwenn malandren sa, nèg sa pa ka rete an libète, vi tout moun an danje avèk malfra sa. Donk, pibliye foto misye nan jounal, nan radyo, kenbe bagay la an alèn, chache konn kote misye moun, swiv tout tras pou mennen nou kot misye kache. La, Mèt Jòj, gen anpil travay pou parlemantè, nou menm ki òm de lwa, jiris k ap reflechi sou kesyon legal yo pou nou fè, paske konprann byen, se vre sa poko konfime pou majistra, men se pa premye fwa n tande lapolis ap arete de moun ki an kontravansyon ak lalwa, epi w tande yon depite, yon senatè, yon majistra debake nan komisarya, pran moun nan al avè l, alòske moun nan anpil fwa komèt de zak kote ke l anfrenn lalwa. E kijan pou stope sitiyasyon sa a legalman? Anpil fwa polisye yo enpwisan e se yon sitiyasyon ki frajilize lapolis la. Polisye yo enpwisan e se yon sitiyasyon ki frajilize lapolis la. Bon, nou pa kapab jeneralize li twòp paske se yon sijè ki trè sansib, men de tout fason n ap reflechi sou kesyon an. Nou menm n ap reflechi, tout ekip Jovenel Moïse yo sezi de kesyon an, n ap reflechi sou kesyon an pou n jwenn yon solisyon, yon palyatif. Paske fò nou pwoteje pèp la. Si pa gen pèp, pa gen peyi ankò. Donk, nou menm, nou teni, nèspa, nou gen pou devwa sakre e kore lapolis epi ede lajistis fè travay li. Paske gen yon lòt bagay ankò tou. Lè yon moun fè yon bagay, ebyen dèfwa yo lage l, men se paske pa janm genyen temwen. Fò nou mete nou a la dispozisyon de la jistis, paske se pa poutèt se pa nou menm sa rive, epi nou di sa pa gade m. Paske menm jan yo antre lakay misye, y al tiye l la, ebyen se menm jan sa tou, yo ka antre nan lakay nou, nenpòt ki moun, epi yo fè sa. Donk nou menm, bagay sekirite sa a, si nou pa regle li, bay peyi a règ sekirite li, òdpòt, enben peyi a pa gon pa kit anba nago l ap fè, ekonomi l ap rete fije yon kote, epi tout moun ap pè vini nan peyi sa a, pè envesti anndan peyi a. Gen moun k ap pwomennen vòlè tè tou, sa a se yon lòt pwoblèm pou dyaspora yo. M pa kache di w, se yon kesyon pou nou reflechi sou li, pou nou penalize kesyon sa a. Gen moun se de sa yo viv, vòlè tè moun. Moun nan gen tè l depi 30 an, yon bon maten yo vini yon kamyon sab, yon kamyon wòch, mete sou tè moun nan, yo vòlè l. E pandansetan bagay la pral fè 10 an, 15 an nan tribinal. Non, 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 non. Fòk gon bagay ki fèt nan bagay sa a. Men Mèt Jòj, ou gon bon zanmi w nan pouvwa a la, nan kesyon sekirite. Gen kèk semèn la, n pa tande misye. M pa konn si w pale a Himmler Rébu, sa k ap pase konsa? Ò, bagay yo p ap mache byen nan sektè misye a ditou. Ou pale avè li? Himmler pa zanmi m, m di w sa. M wè l antanke moun sivilize, l salye m, m salye l. Men Himmler pa zanmi m. E Himmler p ap janm ka zanmi m tou. E si m te koute sa Wilson te di m de Himmler Rébu avèk lòt militan ankò. Non, Himmler pa zanmi m. M annik wè l konsa. Mèsi bokou. Nou pa janm rekonsilye, nou toujou gen yon pwoblèm sou bagay sa ki te pase. Antouka, pa gen pwoblèm. Mèt Jòj, ann antre nan BCEN. Kòman sa ap pase konsa, Mèt Jòj? Paske BCEN nan li te konstitiye, e 3 pati yo kwè n konnen li Pitit Desalin, Fanmi Lavalas, LAP, pwodui kontestasyon. E yo te refite biwo a nan yon premye tan. Nan yon dezyèm tan, ta pral gen pledwari. Kisa k pase an klè ki fè gen yon nouvo repò? Bon, monchè, m pral ba w bagay la. Paulmapale.com. Mesye yo, kòm mwen toujou di w, se pa nan afè lajistis yo ye. Yo menm, se nan kraze brize yo ye nan manifestasyon. A ankwa lè deklarasyon fèt pa Mèt André Michel. Se sou lese frape, met talon yo nan pye yo, wi, lese frape. M pral esplike w. Tribinal la konstitye. Nou menm, nou te di ke Moun ki fè deklarasyon, e 3 konseye ki pa siyen yo ki fè deklarasyon piblik nan laprès, opinyon yo koni davans, yo pa ka syeje. E se yon bagay ki nòmal, se yon bagay ki klè, se yon bagay ki, bon, on ne peut plus clair. E Nenpòt majistra, nenpòt avoka, nenpòt grefye, isye, nenpòt moun ap di sa Robert Georges sot di la a, se yon verite absoli. Vwala ke nan tiraj osò, non mesye Kenson, si je me rappelle bien, sòti kòm jij. Nou pa di anyen, le tribunal, une fois constitué, malgre o preyalab, nou te gentan voye yon rekèt bay CEP a pou n di li epaye nou moun sa yo silvouplè. E menm yo menm tou, fò yo santi ke yo t ap trè mal alèz chita nan tribinal, yo gentan pwononse yo sou yon sijè. Paske yon jij fèt pou l gen yon obligasyon de rezèv. Non men lòt pati a ka di, lòt pati a ka di menm bagay la tou mèt Jòj pou sa k te siyen yo. Si yo di sa k te siyen yo. Non, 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 non. Se yon rezilta k bay, fòk rezilta a te siyen pa les membres du conseil. Ok? E lalwa tèlman prevwa gen moun ki ka pa siyen, yo di w a ki majorite pou rezilta yo valid. 2 tyè, 6 sou 9. 6 sou 9. Moun minimòm. Ok? Fò l ta siyen. Mentnan, lè misye vin syeje, nou mande misye, silvouplè, pou l ekate li, ce qu'il a fait de bonne foi avec élégance. E m salye l pou sa. Kenson Paulinus. Wi. Mentnan, odyans ap fèt. Nèg yo leve kanpe, yo di konsa ke lalwa prevwa ke se 3 chanm ki pou fèt, fòk se 3 chanm yo fèt. Kòm se 3 kontestasyon, yo mande se 3 seksyon. Èske nòmalman se konsa l dwe fèt? Men non! Yon avoka pa gen anyen pou l wè de l'administration de tribunal. Sa, se de la compétence du CEP. Se CEP a sèl ki konnen konben seksyon l ap fè an vèti de nonb dafè a plede. Men pou 3 grenn afè ki relve de menm moun, menm kontestasyon, men yo pa bezwen fè 3 tribinal. Se yon bagay ki, se la lojik pire. Men yo menm, etandone ke se pretèks y ap chache, paske yo di w solisyon an, rezilta eleksyon an se lari a k pou bay. Ou wè se yon bann moun chimè, chimerik. Kote w ta wè yon eleksyon fèt pou se lari a k ba ou, nèg sa yo pa kwè nan enstitisyon. E mwen, m ap mande pèp ayisyen an pou fè trè atansyon a moun sa yo, paske moun sa yo, yo pa demokrat. Moun sa yo, se moun ki bezwen anarchi. Ou tande y ap pale w de revolisyon, y ap pwofere de menas p ap gen fèt fen dane. Genyen ki di w ke tan pou Jovenel Moïse ta prezidan, l ap prefere brile peyi a. Men ekoute, se pwopo. Si te gon komisè gouvèneman, moun sa yo te tou aktyèlman devan tribinal la, pou y ap tande yo, ap tande byen ke moun sa yo k ap pran pòz mechan yo, tout se lach wi. Yon fwa ke yo rive devan enstans konsène pou tande yo, y ap retrakte, men yo pa korije pou otan. Ils sont des lâches, moun k ap fè abi. Tout se lach. Kou pran yo, yo met ajenou. Yo pipi sou yo. Non, non, apre, sou baz repò sa, kote n ye jodi a, Mèt Renòl Jòj? Ok. Mentnan, si bagay la rive jiske la, se pa la fot di BCEN. BCEN nan montre l pasyal. E je m'explique. Kote w konn tande tribinal ap voye somasyon dodyans bay yon pledè? Le tribunal n'est pas partie au procès. Le tribunal doit être impartial, neutre, absolument neutre. Mesye yo te vini, paske yo pa vle fè 3 seksyon, yo tout vire do yo ale. L'article 13 des règlements du contentieux, ok, Depi yo rele w afè an pa twa fwa moun nan pa reponn, se reye l si nou vle. Sa vle di ke bon, afè sa pa egziste ankò. Epi tribinal fini. Non, yo pa fè sa. Yo te ba mesye an 2 zèdtan pou yo retounen, se sa k te deside? Yo leve, yo bay, yo pran sispansyon de 2 zèdtan pou mesye yo tounen. Yo mande anplis grefye a itilize tous les moyens nécessaires, menm pa telefòn, pou rele mesye yo pou yo tounen, pou yo vin plede. Quelle est cette affaire? Quelle est cette affaire? Kote w konn tande tribinal konn fè tout telele sa yo, tout zen sa yo avèk moun? Quelle est cette affaire? Mwen menm, m orifye, men m gade kalm mwen. Mentnan, yo voye papye, yo voye somasyon dodyans ba yo nan kabinè yo. Ou pa konn tande tribinal nan tout pa ou rele m nan tribinal, ou rele moun nan tribinal, ou fèt pou la, ou pa la, enben yo di yo pran defo oubyen konje defo. Epi se dwa. Se dwa wi. Se ou pa vini, ou pa vle, ou te la anplis, ou ale. Sa vle di ke ou imilye tribinal la pa vòt konpòteman. Lè mesye yo vini, yo pa konprann sa non, jij yo pa konprann sa tou. Se yon imilyasyon fèt a la jistis, yon imilyasyon fèt o BCEN e pa vwa dekstansyon o CEP. Mentnan, mesye yo retounen. Lè yo retounen, yo manke tribinal la dega rèd. Manke dega yo. Yo di yo yo enkonpetan. Yo di yo tout kalite pawòl. Tribinal la pa fè anyen. Mentnan, tribinal la mande nou, nou menm, pou nou li rekèt. M di nou pa gen rekèt n ap li. Paske nou, nou sòm o tribinal kòm entèvenan, paske nou gen yon enterè nou vin pwoteje. Men la rekèt a ete adrese o CEP. Donk, lè mwen di afè nou nan men nou, sela vle di ke se nou k konsène, se le CEP. Mèt Robinson Pierre Louis rele anmwe di pou manze mo manke l dega. Mwen monchè m pa konprann Robinson. E monchè m panse misye te plis moun ke sa. E misye pèdi tout konsiderasyon ke m te ka gen pou li. Mentnan, si w di nan fransè c'est votre affaire, bon lè w di nan fransè li pa di anyen. Sa vle di se yon moun ki konplekse. Mentnan, E pou n fini, finalman, e nèg yo mande pou yo depòte 6 jij ki deziye yo. Yon bagay pirman chimerik. Men se fezan, yo pa reyalize ke yo pyeje tèt. Oh, look, a 70-inch screen anywhere. So, your place or mine? Moto Mods. Movie night in a snap. Men se fezan, yo pa reyalize ke yo pyeje tèt yo, y ap swiv nou. Nou menm nou se dè avoka entèlijan. Gade, konprann byen, tout moun tande byen sa m di a. Se 9 konseye sèlman ki genyen, pa gen plis. E pou yo fòme yon konpozisyon pou tande afè a, fò l gen yon minimòm de 2 konseye elektoral. Mentnan, nou menm, nou ekate 3. Rete 6. Yo menm, yo vin di ekate tout 6 yo. Sa k pase kounye a? Kiyès ki pral syeje? Men, sa fini, sa s'arrête là. Pa ka gen BCEN ankò. CEP a n'a d'autre choix que de faire droit à la demande des contestataires, prétendus contestataires, paske bagay y ap mande yo pa fonde ni an fèt ni an dwa. Ensuite, le 29, puisque le délai en droit est fatal, rien n'a été fait pour vider, disons mieux que le contentieux est vidé. Le contentieux est vidé par formalité impossible. Par formalité impossible, le contentieux est vidé, et d'ailleurs, ils l'ont dit au tribunal, yo di w, yo pa bezwen desizyon BCEN, se lari a ki pou bay rezilta. Ainsi donc, se dizan, CEP a gen pou l fè dwa a demann mesye yo, yo 6 la, yo ekate tèt yo, epi yo rann rezilta final. Donk, Son Excellence Jovenel Moïse, Président de la République, et son épouse, la dame Martine Moïse, première dame de la République. Nou poko la, Mèt Jòj. Mèt Jòj, E nòmalman, non, non, nou poko la, e nan BCEN nou ye. Mèt Jòj, nòmalman. Pa gen BCEN ankò. Se la, se la, se la m ap vin avè w, se la m ap vin avè w. Delè 29 desanm, lalwa bay la. Donk pa gen posibilite kòmkwa odela de delè sa a, si ka yo poko fin tande, 1 pou yo ta ale avan l oubyen aprè l, 2, e ou pale de pa gen BCEN ankò, kisa k pral, kiyès ki pral tranche kounye a? Se konsèy elektoral yo? Mon ami, mon ami, nul ne profite de ses propres erreurs en droit. Nul ne profite de ses propres erreurs. Se nèg yo k al mande retire 6 moun yo retire. Ak kiyès ou pral fè l la? E bon, ou menm ou pral fè BCEN? Ki moun ankò ki gen otorite selon la konstitisyon pou fè BCEN nan? Sèl CCEP. Bon, ou ekate l. Ou di l li pa ladan l ankò. Enben. Men ki rezon yo evoke pou yo konteste 6 manm ki te fòme tribinal la? Des raisons chimériques. Bagay okenn moun ki gen bon sans p ap fè. Sa vle di ke yo wè n ap fè, yo konprann yo ka fè tou. Or, nous n'avons pas les mêmes intérêts et nous ne sommes pas dans des positions identiques. Yo nan yon pozisyon, m nan yon lòt. Gen de bagay m ka fè, ou ka pa ka fè, tankou yo menm ta ka gen bagay yo te kab fè, m pa ka fè l. E jisteman, m pa t ap janm mande pou ekate 6 jij, 6 konseye yo. Nèg yo vini se dezòd yo vin fè pou yo montre pèp ki pa kab reflechi, se yo k reflechi pou yo. Ret nan lari, yo vòlè eleksyon Maris nan men n, yo vòlè eleksyon Jid, yo vòlè eleksyon Moyiz. Moyiz li menm tou se li k dezyèm, Jid pa dezyèm, Maris di se li k genyen, Jid di l genyen. Ò, lè w fè total, tout vwa moun sa yo fè, yo p ap janm rive 47 pousan. Bon, mentnan, sa k pou fèt? Pa fòmalite enposib. E le délai en droit est fatal. Le 29, CEP a pwoklame Moïse Jovenel. Men yo pale de repò, yo pale de repò, Mèt Redolphe Georges. Èske sa vle di seyans la ap reprann oubyen se fini pou le BCEN? Enben, ok, repò avèk ki tribinal? Paske, koute, tande m byen. Admettons ke le CEP ta pèdi tèt li. Si yo ta eseye rekonstitiye tribinal la. Yo fè BCEN kanmenm. Epi ou konnen repons yo, nou te rekize 2 jij sa yo. Nou pa vle yo. Ou pa konprann non. Pandan se tan yo menm yo tèlman sòt, y ap di yo genyen. Yo mèt mèt Reynold Georges an echèk. Se mwen, yo tout vle mèt Reynold Georges. Yo ta renmen mwen menm. Mesye, nou p ap ka mwen menm. Se yon sèl la Bondye fè. Donk, se pa ou menm yo mete an echèk, Mèt Reynold Georges, paske yo estime yo rive jwenn repò la, e konseye de chwazi yo, yo mande pou yo depòte yo. Donk, ou estime se pa yon viktwa yo ranpòte sou ou, non? Kote pou yo pote viktwa a? Yo rele w, yo pa menm ka, yo pa vle plede. Ils ne veulent pas plaider parce que ils savent très bien que leur cause est perdue d'avance. Se yon aksyon mò-ne yo fè. Yon aksyon mò-ne. Se bagay yo fè pou lagali, pou fè eskandal. Kòman w ta vle pou yon nonm fè 18 pousan nan yon eleksyon, l ap konteste yon moun ki fè 19 kon li fè. 55, 56 pwen 76 pousan. Li pa nan zòn nan menm non, se yon fose. Bon, se kòmsi m ta di w al travèse loseyan Atlantik alanaj. Se yon bann moun ki pèdi tèt yo, ils sont devenus fous. Ou pa tande yo toujou nan lari y ap rete. E lari, se kote moun fou toujou rete. Moun fou pa janm te ret nan kay. Epi, yo voye wòch. Moun fou voye wòch. Talè yo pral kase anlè pou tonbe sou vizaj yo, ou pral wè. Wi, nou t ap tande deklarasyon Mèt André Michel ki di yo pa kwè nan kesyon BCEN, se lari a k pou deside, alòske y al plede nan BCEN, kontradiksyon. Se pa kontradiksyon, se son des gens chimériques k ap fè bagay, se gate tout bagay. Bon, gen lòt menm ki pi fou toujou. Yo mande pou yo retire Jovenel nan kous la pou yo fè eleksyon yo. Ah bon? Kòmsi pou yon peyi rete nan mòd eleksyon an pèmanans. Epi ou ta refè eleksyon yo pa gen konteste l. Tande, gon bagay pou tout moun konprann. Ou konn sa m ta vle tout moun konprann, menm yo menm? Gouvènman sa k la se gouvènman pa yo. KEP sa k la se Privè k mete l pou mare l. Se konsa l te ye. Pandansetan, nèg yo, Sentespri kapab desann nan tèt yo, yo renmen peyi, yo vin renmen peyi a, oubyen yo te renmen l deja. Yo wè yo pa ka, yo pa kab rete pou yo fè yon sèl eleksyon, eleksyon. Yo mete tout BV yo, lis, lis yo sot Palè Nasyonal. Yo mete tout sipèvizè yo, fè sipèvizè pa yo. Ou pa konnen gon bann biwo Jovenel pa gen reprezantan ladan yo, pa egzanp, nan bò Bèlfontèn 1, Bèlfontèn 2 nan Kwadèboukè. Èske w tande? Jovenel pa janm met pye Site Solèy. Nou menm nan la, nou pran sa an chaj. Nou ba l yon pakèt mwa pou Site Solèy. Mentnan, Jovenel gen eleksyon an. Avèk machin pa yo ke yo met an plas. Epi nou genyen. Yo te di premye fwa se zonbi. Bon m te di yo depi Leyogàn, fwa sa a k pral rive la, Bawon pral lage tout zonbi yo paske l pwomèt mwen sa. Bon, sa yo vle ankò? Mèt Jòj, èske se ou ki avoka Fednel Monchery tou? Wi. Piske n tande Gérald Gilles, kandida Lavalas la di an oken ka Fednel Monchery pa ta ka devan l nan Lwès, etsetera. Donk li konteste, li konteste rezilta eleksyon yo. Mwen, yè m bay Fednel Monchery desizyon l nan men. Bagay Gérald Gilles la se yon bagay ki nil, de nilite radikal ke okenn tribinal pa ka tande. Poukisa w di sa? Se sa rezilta a. Poukisa w di sa? Poukisa m di sa? Paske nou konn dwa. Non, poukisa w di demand li an li nil? Ah. Bon, premyèman, lè w ap fè yon kontestasyon, lalwa eksplisit. Li di w egzakteman sa pou w fè. Pa egzanp, nan ka misye a, bon, youn nan bagay yo, yo mande w se pou w atache a tèt ou a copie de la décision attaquée. Ce qui n'a pas été fait. Gérald Gilles pa t fè sa? Bon, si l te fè l. Li di l te pote l, li di l te pote l, yo di l li twò ta alòske l te nan delè a. M tande l di sa nan laprès. Ah, monchè, bon mwen m pa t wè l. Bon, sa a se yon pawòl. Sa se tout pawòl. Ou pa ka anpeche moun nan defann tèt li, menm si se manti l ap fè. Mentnan, se tribinal la pou konnen si l ap fè manti, si l p ap fè manti. Lè tribinal la di wi, ou pa t mete l, epi bagay ou a iresevab la, se kòmsi tribinal la di monchè manti w ap fè. Ou konprann? Donk, mwen menm, m panse ke konpòteman mesye sa yo, moun pa ka lage peyi nan men yo. Ou konprann? Nèg yo ap fè blan vin pran peyi a nan men nou nèt. Pran tout moun a kout piyay, di nou pa ka dirije peyi nou, bon kite yo jere l pou nou. Lè yo deside nou adilt ase, y a remèt nou li. Epi sa k ap pa janm, sa k ap pa janm fèt ankò. Yo pran nèt, yo anekse li, ou fini pe dan w, ou pral di pral fè manifestasyon, wonfle a gaz, grate, baton, tout bagay, tout moun chita lakay yo. Y ap chita lakay yo. Met gade pou wè. Se yon sitiyasyon difisil. Alò, donk, jodi a, Mèt Jòj, nan stad nou ye la, e selon sa w eksplike la, an prensip, pa ta dwe gen seyans ankò o nivo BCEN, an prensip. Oubyen Konsèy Elektoral la ka deside kanmenm. Monchè, y ap reyalize sa, se pandan m ap pale avè w la, se ap tande, y ap di, woy, nou fè, nou mouri. Yo, yo fè yon bagay, san ke yo pa egzamine minisiezman konsekans li kapab gen. Pa ka gen BCEN, se pou CEP a deklare yo, yo ekskli tèt yo, epi se fini. L ap dezantre a twò dire. Men, èske, kòm ou abitye plede nan kesyon BCED, BCEN, èske sa konn rive ke tribinal la pa menm rive reyini pou pran yon desizyon pou tranche, ke li rete konsa, tribinal la disparèt e ke se CEP ki pral deside? Sa rive deja? Écoutez, c'est ce qu'on appelle en droit formalité impossible. Ok? Se yo menm menm ki, se yo menm menm ki rekize tribinal la, di tribinal la yo pa rekonèt li. Se yo ki rekize tribinal la, yo rekize, yo di, m pa rekonèt ou kòm jij. Èske koulye a la, mesye yo ka vin enpoze tèt yo pou yo di konsa ke koulye a la, se moun Jovenel Moïse yo ye vre, yo, wa, yo tout te siyen. Y ap toujou fè eskonbrit. Donc, il faut éviter cela. Il faut arrêter à temps la machine. Maintenant, se yo menm ki rekize tribinal la. Sa vle di kisa? Yo pa rekonèt moun sa yo kòm jij. Moun sa yo, des conseillers ki respekte tèt yo, fò yo aksepte afè yo. Se la meilleure formule. Koulye a, si yo bezwen fè BCEN, si yo pral nan syèl al chache Lisifè, kote li a, m pa konn li chita pou yo. M pa konn sa y ap fè, men se pa fòt pèsòn. Se pa fòt ni CEP, Se pa fòt ni Jovenel Moïse, ankò mwens lè avoka de Jovenel Moïse, ankò mwens tout vas pèp ki te vote pou Moïse e Jovenel yo. Donk, sa w vle pou fèt? Alò, se kòmsi ta di yon moun mouri, epi yo di w se pou leve l, kouman w pral leve l la? Ak kisa w pral leve l? Donk, nòmalman se. BCEN nan mouri, yo tiye li yo menm, yo tiye BCEN nan yè. Pa gen BCEN. Donk, l'affaire ne peut pas être plaidée. Donk, ce résultat reste et demeure valide. Donk, pou vrè, otantik. Trè byen. Donk, konseye yo konteste yo, si se yo pa ka voye yo ankò, e si se lòt yo yo voye, pati pa w la ap konteste yo. Bon, si CEP a gen malè al voye moun ankò, se lè sa y ap bay nèg sa yo voye dlo nan moulen yo pou yo di se tout se peye yo peye yo. Y ap al di sa. Yo pa vle plede, yo di w se nan lari ak lari ak pou bay rezilta. Se pa eleksyon yo te bezwen yo menm, se yon seleksyon. Donk, yo pran nan pwòp pyèj yo. Donk la, jodi a. Lè moun vin nan tribinal, lè yo la pou y ap fè bri. Yo fè tout bagay bon, sa k rete pou yo voye chèz pa anpil. Yon avoka pa ka gen yon konpòteman konsa nan tribinal, monchè. Bon, atè la sa, yo oblije sanksyone youn nan yo. Bon, ki fè m mal. Men yo chache l. Donk, tou lè 3 demann e 3 pati kontestatè yo fè, se nan menm, se menm, se menm demann lan pratikman, Mèt Joyce. Se sa k fè biwo a te deside, tribinal la te deside yo pa bezwen fè 3 seksyon pou tande yo, pa t bezwen gen 3 chanm. Jamè! Epi sa, sa pa vle di se konpetans avoka tou, l'administration de tribunal, c'est le doyen pour le CEP, c'est le conseil. Se pou deside konbyen y ap fè. Ou pa kab di yo konbyen pou yo fè. Kot sa yon moun pa ka konprann la? Si yon moun ou pa ka konprann sa, ou pa ka avoka. Ou kapab tout lòt bagay, chimè, moun k ap voye wòch, ou bezwen fè revolisyon, w ap pran lèzam. Ok. Men, sa e pa konpòteman avoka. Antouka. Nou pral fini, Mèt Georges, sitiyasyon an sa li ye a, ou estime ke pa gen posibilite legalman pou gen BCEN ankò. Donk nou menm nan kanpay nou an, n ap tann rezilta preliminè yo konfime 29 desanm. Ah, monchè, avèk gran plezi. Tout pèp ayisyen ap fete. Bon, ou konn sa ki pase? M tande youn te di konsa ke kote moun ki te vote Jovenel yo, pou se yo pa soti tou. Se pa pou sa yo pa soti, premyèman nou pa vle afwontman antre les fils d'une même mère. Ça c'est une première observation. Dezyèm obsèvasyon, les résultats y ap fete. Se tann y ap tann. W ap pale rezilta definitif yo? Wi, y ap fete. N ap fete, n ap. M ladann tou. Wè, tout pèp la ap fete. Se sa. Mèsi anpil, Mèt Reynold Georges. Antouka, kilè Konsèy Elektoral la ta dwe pwononse l la, an prensip? Bon, m pa konn sa. Se bagay, sa pa nan Konsèy Elektoral la, yo menm ka deside sa. An atandan, nou menm, nou kwè ke la komite a to dire, tout bagay fini. Mèsi anpil, Mèt Reynold Georges. N ap prepare nou. M si ke w konprann. Donk, yo pa kab di se yo k genyen. Yo pa gen anyen. Se sa. Y ap bay tèt yo manti, kòm toujou. Bye bye. Mèsi anpil. Vwala, avèk nou Mèt Reynold Georges, e maten an ki t ap ban nou ide kòman sa te pase nan BCEN, piske nou konnen 3 fòmasyon politik, LAP, Pitit Desalin, Fanmi Lavalas, te pwodui kontestasyon apre rezilta preliminè ki soti 28 novanm, apre eleksyon 20 novanm yo, nou sonje sa, ki mete Jovenel Moïse, kandida PHTK, an tèt nan premyè pozisyon ak 55,67 pousan vòt yo. Dèyè l, se kandida LAP a, Jude Célestin ak 19 pwen pousan ki vini dèyè l an dezyèm pozisyon, kwè n konnen l. E nan kad kontestasyon ki pwodui yo, Pitit Desalin estime se kandida pa yo a, ansyen senatè Moïse Jean Charles, sou baz sa yo genyen nan men yo kòm eleman, ki ta vini an dezyèm pozisyon e ki ta dwe al nan dezyèm tou an prensip ak Jovenel Moïse, yo kwè ki fè 46 pousan e yo menm yo ta fè 24. 60%. Donk, si se ta konsa l ta ye, se t ap 22% Jovenel t ap fè anplis se ansyen senatè Moïse Jean Charles ki t ap pèmèt y al nan dezyèm tou. Se sa mesye yo di yo menm yo genyen kòm eleman nan kad tabilasyon pa yo, yo fè sou baz pwosè vèbal yo di yo menm yo te rive rekeyi. Globalman, se konsa sitiyasyon an li prezante. Sa fini, sa s'arrête là. Pa ka gen BCEN ankò. CEP a n'a d'autre choix que de faire droit à la demande des contestataires, prétendus contestataires, paske bagay y ap mande yo pa fonde ni an fèt ni an dwa. Ensuite, le 29, puisque le délai en droit est fatal, rien n'a été fait pour vider, disons mieux que le contentieux est vidé. Le contentieux est vidé par formalité impossible. Par formalité impossible, le contentieux est vidé, et d'ailleurs, ils l'ont dit au tribunal, yo di w, yo pa bezwen desizyon BCEN, se lari a ki pou bay rezilta. Ensi donk, swadizan, CEP a gen pou l fè dwa a demann mesye yo, yo sis la, yo ekate tèt yo, epi yo rann rezilta final. Donk, Son Ekselans Jovenel Moïse, Président de la République, et son épouse, la dame Martine Moïse, première dame de la République. Nou poko la, Mèt Jòj. Mèt Jòj, nòmalman, non, non, nou poko la, e nan BCEN nou ye. Mèt Jòj, nòmalman. Pa gen BCEN ankò, se la, se la, se la m ap vin avè w, se la m ap vin avè w. Delè 29 desanm, lalwa bay la. Donk, pa gen posibilite kòmkwa odela de delè sa a, si ka yo poko fin tande, 1, pou yo ta ale avan l oubyen aprè l, 2, E ou pale de pa gen BCEN ankò, kiyès ki pral tranche kounye a? Se konsèy elektoral yo? Mon ami, mon ami, nul ne profite de ses propres erreurs en droit. Nul ne profite de ses propres erreurs. Se nèg yo k al mande retire 6 moun yo retire. Ak kiyès ou pral fè l la? E bon, ou menm ou pral fè BCEN? Ki moun ankò ki gen otorite selon la konstitisyon pou fè BCEN nan? Sèl se CEP. Bon, ou ekate l. Ou di l li pa ladan l ankò. Enben. Men ki rezon yo evoke pou yo konteste 6 manm ki te fòme tribinal la? Des raisons chimériques. Bagay okenn moun ki gen bon sans p ap fè. Sa vle di ke yo wè n ap fè, yo konprann yo ka fè tou. Or, nous n'avons pas les mêmes intérêts et nous ne sommes pas dans des positions identiques. Yo nan yon pozisyon, m nan yon lòt. Gen de bagay m ka fè, ou ka pa ka fè, tankou yo menm ta ka gen bagay yo te kab fè, m pa ka fè l. E jisteman, m pa t ap janm mande pou ekate 6 jij, 6 konseye yo. Nèg yo vini se dezòd yo vin fè pou yo montre pèp ki pa kab reflechi, se yo k reflechi pou yo. Ret nan lari, yo vòlè eleksyon Maryse nan men n, yo vòlè eleksyon Jude, yo vòlè eleksyon Moïse. Moïse li menm di w se li k dezyèm, Jude pa dezyèm, Maryse di se li k genyen, Jude di l genyen. Ò, lè w fè total, tout vwa moun sa yo fè, yo p ap janm rive 47 pousan. Bon, mentnan, sa k pou fèt pa fòmalite enposib, e le délai en droit est fatal, le 29, CEP a pwoklame Moïse Jovenel. Men yo pale de repò, yo pale de repò, Mèt Redolphe Georges. Èske sa vle di seyans la ap reprann oubyen se fini pou le BCEN? Enben, ok, repò avèk ki tribinal? Paske, koute, tande m byen. Admettons que le CEP ta pèdi tèt li. Si yo ta eseye rekonstitiye tribinal la. Yo fè BCEN kanmenm. Epi ou konnen yo panse nou te rekize 2 jij sa yo. Nou pa vle yo. Ou pa konprann non. Pandan se tan yo menm yo tèlman sòt. Y ap di yo genyen. Yo mèt Mèt Renòl Jòj an echèk. Se mwen, yo tout vle Mèt Renòl Jòj. Yo ta renmen mwen menm. Mesye, nou p ap ka mwen menm. Se yon sèl la Bondye fè. Donk, se pa ou menm yo mete an echèk, Mèt Renòl Jòj, paske yo estime yo rive jwenn repò la, e konseye de chwazi yo, yo mande pou yo depòte yo. Donk, ou estime se pa yon viktwa yo ranpòte sou ou, non? Kote pou yo pote viktwa a? Yo rele w, yo pa menm ka, yo pa vle plede. Ils ne veulent pas plaider parce que ils savent très bien que leur cause est perdue d'avance. Se yon aksyon mò-ne yo fè. Yon aksyon mò-ne. Se bagay yo fè pou lagalri, pou fè eskandal. Kòman w ta vle pou nonm fè 18 pousan nan yon eleksyon, l ap konteste yon moun ki fè 19 kon li fè. 55, 56 pwen 76 pousan. Li pa nan zòn nan menm non, se yon franse. Bon, se kòmsi m ta di w al travèse loseyan Atlantik alanaj. Se yon bann moun ki pèdi tèt yo, ils sont devenus fous. Ou pa tande yo toujou nan lari y ap rete. E lari, se kote moun fou toujou rete. Moun fou pa janm te ret nan kay. Epi, yo voye wòch. Moun fou voye wòch. Talè yo pral kase anlè pou tonbe sou vizaj yo, ou pral wè. Wi, nou t ap tande deklarasyon Mèt André Michel ki di yo pa kwè nan kesyon BCEN, se lari ak pou deside, alòske y al plede nan BCEN, kontradiksyon. Se pa kontradiksyon, se son de jan chimerik k ap fè bagay, se gate tout bagay. Bon, gen lòt menm ki pi fou toujou. Yo mande pou yo retire Jovenel nan kous la pou yo fè eleksyon yo. Ah bon? Kòmsi pou yon peyi rete nan mòd eleksyon an pèmanans. Epi ou ta refè eleksyon yo pa gen konteste. Tande, gon bagay pou tout moun konprann. Ou konn sa m ta vle tout moun konprann, menm yo menm. Gouvènman sa k la se gouvènman pa yo. KEP sa k la se Privè k mete l pou Mariz. Se konsa l te ye. Pandansetan, nèg yo, Sentespri kapab desann nan tèt yo, yo renmen peyi, yo vin renmen peyi a, oubyen yo te renmen l deja. Yo wè yo pa ka, yo pa kab rete pou yo fè yon seleksyon, eleksyon. Yo mete tout DG yo, lis, lis yo sot Palè Nasyonal. Yo mete tout sipèvizè yo, fè sipèvizè pa yo. Ou pa konnen gon bann biwo Jovenel pa gen reprezantan ladan yo? Pa egzanp, nan bò Bèlfontèn 1, Bèlfontèn 2 nan Kwadèboukè. Èske w tande? Jovenel pa janm met pye Site Solèy. Nou menm nan la, nou pran sa an chaj. Nou ba l yon pakèt vwa pou Site Solèy. Mentnan, Jovenel gen eleksyon an. Avèk machin pa yo ke yo met an plas. Epi nou genyen. Yo te di premye fwa se zonbi. Bon m te di yo depi Leyogàn, fwa sa a k pral rive la, Bawon pral lage tout zonbi yo paske l pwomèt mwen sa. Bon, sa yo vle ankò? Mèt Jòj, èske se ou ki avoka Fednel Monchéry tou? Wi. Piske n tande Gérald Gilles, kandida Lavalas la di an oken ka Fednel Monchéry pa ta ka devan l nan Lwès, etsetera. Donk li konteste, li konteste rezilta eleksyon yo. Mwen, yè m bay Fednel Monchéry desizyon l nan men. Bagay Gérald Gilles la se yon bagay ki nil, de nilite radikal ke okenn tribinal pa ka tande. Poukisa w di sa? Se sa rezilta a. Poukisa w di sa? Poukisa m di sa? Paske nou konn dwa. Non, poukisa w di demand li an li nil? Ah. Bon, premyèman, lè w ap fè yon kontestasyon, lalwa eksplisit. Li di w egzakteman sa pou w fè. Pa egzanp, nan ka misye a, bon, youn nan bagay yo, yo mande w se pou w atache a rekèt ou a copie de la décision attaquée. Ce qui n'a pas été fait. Gérald Gilles pa t fè sa? Bon, si l te fè l. Li di l te pote l, li di l te pote l, yo di l li twò ta alòske l te nan delè a. M tande l di sa nan laprès. Ah, monchè, bon mwen m pa t wè l. Bon, sa a se yon pawòl. Se pa tout pawòl. Ou pa ka anpeche moun nan defann tèt li, menm si se manti l ap fè. Mentnan, se tribinal la pou konnen si l ap fè manti, si l p ap fè manti. Lè tribinal la di wi, ou pa t mete l, epi ba yo iresevab la, se kòmsi tribinal la di monchè manti w ap fè. Ou konprann? Donk, mwen menm, m panse ke konpòteman mesye sa yo, moun pa ka lage peyi nan men yo. Ou konprann? Nèg yo ap fè blan vin pran peyi a nan men nou nèt. Pran tout moun a kout piyay, di nou pa ka dirije peyi nou, bon kite yo jere l pou nou. Lè yo deside nou adilt ase, y a remèt nou li. Epi sa k ap pa janm, sa k ap pa janm fèt ankò. Yo pran nèt, yo anekse li, ou fini pedan w, ou pral di w pral fè manifestasyon, wonfle w a gaz, grate, baton, tout bagay, tout moun chita lakay yo. Y ap chita lakay yo. Met gade pou wè. Se yon sitiyasyon difisil. Alò, donk, jodi a, Mèt Jòj, nan stad nou ye la, e selon sa w eksplike la, an prensip, pa ta dwe gen seyans ankò o nivo BCEN, an prensip. Oubyen Konsèy Elektoral la ka deside kanmenm. Monchè, y ap reyalize sa, se pandan m ap pale avè w la, se ap tande, y ap di, woy, nou fè, nou mouri. Yo fè yon bagay san ke yo pa egzamine minisiezman konsekans li kapab gen. Pa ka gen BCEN, se pou CEP a deklare yo, yo ekskli tèt yo, epi se fini. N ap dezantre a twò dire. Men, èske, kòm ou abitye plede nan kesyon BCED, BCEN, èske sa konn rive ke tribinal la pa menm rive reyini pou pran yon desizyon pou tranche, ke li rete konsa, tribinal la disparèt e ke se CEP ki pral deside? Sa rive deja? Ekoute, c'est ce qu'on appelle en droit formalité impossible. Ok? Se yo menm menm ki, se yo menm menm ki rekize tribinal la, yo di tribinal la yo pa rekonèt li. Se yo ki rekize tribinal la, yo rekize l, yo di, m pa rekonèt ou kòm jij. Èske koulye a la, mesye yo ka vin enpoze tèt yo pou yo di konsa ke koulye a la, se moun Jovenel Moïse yo ye vre, yo, yo tout te siyen. Y ap toujou fè eskonbrit. Donc, il faut éviter cela. Il faut arrêter à temps la machine. Maintenant, se yo menm ki rekize tribinal la. Sa vle di kisa? Yo pa rekonèt moun sa yo kòm jij. Moun sa yo, des conseillers ki respekte tèt yo, fò yo aksepte afè yo. Se la meilleure formule. Koulye a, si yo bezwen fè BCEN, si yo pral nan syèl al chache Lisifè, kote li a, m pa konn li chita pou yo. M pa konn sa y ap fè, men se pa fòt pèsonn. Se pa fòt ni CEP, se pa fòt ni Jovenel Moïse, ankò mwens les avocats de Jovenel Moïse, ankò mwens tout vas pèp ki te vote pou Moïse e Jovenel yo. Donk, sa w vle pou fèt? Alò, se kòmsi ta di yon moun mouri, epi yo di w se pou leve l, kouman w pral leve l la? Ak kisa w pral leve l? Donk, nòmalman, se. BCEN nan mouri, yo tiye li yo menm, yo tiye BCEN nan yè. Pa gen BCEN. Donk, l'affaire ne peut pas être plaidée. Donk, ce résultat reste et demeure valide. Donk, pou vrè, otantik. Trè byen. Donk, konseye yo konteste yo, si se yo pa ka voye yo ankò, e si se lòt yo yo voye, pati pa w la ap konteste yo. Bon, si CEP a gen malè al voye moun ankò, se lè sa y ap bay nèg sa yo voye dlo nan moulen yo pou yo di se tout se peye yo peye yo. Y ap al di sa. Yo pa vle plede, yo di w se nan lari ak lari ak pou bay rezilta. Se pa eleksyon yo te bezwen yo menm, se yon seleksyon. Donk, yo pran nan pwòp pyèj yo. Sa sa. Donk, pibliye foto misye nan jounal, nan radyo, kenbe bagay la an alèn, chache konn kote misye moun, swiv tout tras pou mennen nou kot misye kache. La, Mèt Jòj, gen anpil travay pou parlemantè, nou menm ki òm de lwa, jiris k ap reflechi sou kesyon legal yo pou nou fè, paske konprann byen, se vre sa a poko konfime pou majistra, men se pa premye fwa n tande lapolis ap arete de moun ki an kontravansyon ak lalwa, epi w tande yon depite, yon senatè, yon majistra debake nan komisarya, pran moun nan al avè l, alòske moun nan anpil fwa komèt de zak kote ke l anfrenn lalwa. E kijan pou stope sitiyasyon sa a legalman? Anpil fwa polisye yo enpwisan e se yon sitiyasyon ki frajilize lapolis la. Polisye yo enpwisan e se yon sitiyasyon ki frajilize lapolis la. Bon, nou pa kapab jeneralize li twòp paske se yon sijè ki trè sansib. Men de tout fason, n ap reflechi sou kesyon an. Nou menm n ap reflechi, tout ekip Jovenel Moïse yo sezi de kesyon an, n ap reflechi sou kesyon an pou n jwenn yon solisyon, yon palyatif. Paske fò nou pwoteje pèp la. Si pa gen pèp, pa gen peyi ankò. Donk, nou menm, nou teni, nèspa, nou gen pou devwa sakre e kore lapolis epi ede lajistis fè travay li. Paske gen yon lòt bagay ankò tou. Lè yon moun fè yon bagay, ebyen dèfwa yo lage l, men se paske pa janm genyen temwen. Fò nou mete nou a la dispozisyon de la jistis, paske se pa poutèt se pa nou menm sa rive, epi nou di sa pa gade m. Paske menm jan yo antre lakay misye, y al tiye l la, ebyen se menm jan sa tou, yo ka antre nan lakay nou, nenpòt ki moun, epi yo fè sa. Donk nou menm, bay sekirite sa a, si nou pa regle li, bay peyi a règ sekirite li, òdpòt, enben peyi a pa gon pa kit anba nago l ap fè, ekonomi l ap rete fije yon kote, Epi tout moun ap pè vini nan peyi sa, pè envesti anndan peyi a. Gen moun k ap pwomennen vòlè tè tou. Sa a se yon lòt pwoblèm pou dyaspora yo. E m pa kache di w, se yon kesyon pou nou reflechi sou li, pou nou penalize kesyon sa a. Gen moun se de sa yo viv, vòlè tè moun. Moun nan gen tè l depi 30 an, yon bon maten yo vini yon kamyon sab, yon kamyon wòch, mete sou tè moun nan, yo vòlè l. E pandansetan bagay la pa fè 10 an, 15 an nan tribinal. Non, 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 non. Fòk gon bagay ki fèt nan bagay sa. Men Mèt Jòj, ou gon bon zanmi w nan pouvwa a la, nan kesyon sekirite. Gen kèk semèn la, n pa tande misye. M pa konn si w pale a Himmler Rébu, sa k ap pase konsa? Ò, bagay yo p ap mache byen nan sektè misye a ditou. Ou pale avè li? Himmler pa zanmi m, m di w sa. M wè l antanke moun sivilize, l salye m, m salye l. Men Himmler pa zanmi m. E Himmler p ap janm ka zanmi m tou. E si m te koute sa Wilson Dias te di m de Himmler Rébu avèk lòt militan ankò. Non, Himmler pa zanmi m. M annik wè l konsa. Mèsi bokou. Nou pa janm rekonsilye, nou toujou gon pwoblèm sou bagay sa ki te pase. Antouka, pa gen pwoblèm. Mèt Jòj, ann antre nan BCEN. Kòman sa ap pase konsa, Mèt Jòj? Paske BCEN nan li te konstitiye, e 3 pati yo kwè n konnen li Pitit Desalin, Fanmi Lavalas, LAP, pwodui kontestasyon, e yo te refite biwo a nan yon premye tan. Nan yon dezyèm tan, ta pral gen pledwari. Kisa k pase an klè ki fè gon nouvo repò? Bon, monchè, m pral ba w bagay la. Palais.com. Mesye yo, kòm mwen toujou di w, se pa nan afè lajistis yo ye. Yo menm, se nan kraze brize yo ye nan manifestasyon. A en croire les déclarations faites par Mèt André Michel. Se sou lese frape, met talon yo nan pye yo pou lese frape. M pral esplike w. Tribinal la konstitye. Nou menm, nou te di ke Moun ki fè deklarasyon, e 3 konseye ki pa siyen yo ki fè deklarasyon piblik nan laprès, opinyon yo koni davans, yo pa ka syeje. E se yon bagay ki nòmal, se yon bagay ki klè, se yon bagay ki, bon, on ne peut plus clair. E nenpòt majistra, nenpòt avoka, nenpòt grefye, isye, nenpòt moun ap di sa Mèt Jòj sot di la a, se yon verite absoli. Vwala ke nan tiraj osò, non mesye Kenson, si je me rappelle bien, sòti kòm jij. Nou pa di anyen, le tribunal, une fois constitué, malgre o preyalab, nou te gentan voye yon rekèt bay CEP a pou n di li epaye nou moun sa yo silvouplè. E menm yo menm tou, fò yo santi ke yo t ap trè mal alèz chita nan tribinal, yo gentan pwononse yo sou yon sijè. Paske yon jij fèt pou l gen yon obligasyon de rezèv. Non men lòt pati a ka di, lòt pati a ka di menm bagay la tou Mèt Jòj pou sa k te siyen yo. Si yo di sa k te siyen yo. Non, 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 non. Se yon rezilta k bay, fòk rezilta a te siyen pa les membres du conseil. Ok? E lalwa tèlman prevwa gen moun ki ka pa siyen, yo di w a ki majorite pou rezilta yo valid. 2 tyè, 6 sou 9. 6 sou 9. Moun minimòm. Ok? Fò l ta siyen. Mentnan, lè misye vin syeje, nou mande misye, silvouplè, pou l ekate li, ce qu'il a fait de bonne foi avec élégance. E m salye l pou sa. Kenson Polynice. Wi. Mentnan, odyans ap fèt. Nèg yo leve kanpe, yo di konsa ke lalwa prevwa ke se 3 chanm ki pou fèt, fòk se 3 chanm yo fèt. Kòm se 3 kontestasyon yo mande se 3 seksyon, èske nòmalman se konsa l dwe fèt? Men non! Yon avoka pa gen anyen pou l wè de ladministrasyon de tribinal. Sa, se de la konpetans di CEP. Se CEP a sèl ki konnen konben seksyon l ap fè an vèti de nonb dafè a plede. Men pou 3 grenn afè ki relve de menm moun, menm kontestasyon, men yo pa bezwen fè 3 tribinal. Se yon bagay ki, se la lojik pire. Men yo menm, etan done ke se pretèks y ap chache, paske yo di w solisyon an, rezilta eleksyon an, se lari a k pou bay. Ou wè se yon bann moun chimè, chimerik. Kote w ta wè yon eleksyon fèt pou se lari a k ba ou, nèg sa yo pa kwè nan enstitisyon. E m ap mande pèp ayisyen an pou fè trè atansyon a moun sa yo, paske moun sa yo, yo pa demokrat. Moun sa yo, se moun ki bezwen anachi. Ou tande y ap pale de revolisyon, y ap pwofere de menas p ap gen fèt fen dane. Genyen ki di w ak tan pou Jovenel Moïse ta prezidan, l ap prefere brile peyi a. Men ekoute sè pwopo. Si te gon komisè gouvèneman, moun sa yo te tou aktyèlman devan tribinal la, pou y ap tande yo, ap tande byen ke moun sa yo k ap pran pòz mechan yo, tout se lach wi. Yon fwa ke yo rive devan enstans konsène pou tande yo, y ap retrakte, men yo pa korije pou otan. Ils sont des lâches, moun k ap fè abi. Tout se lach. Kou pran yo, yo met ajenou. Yo pipi sou yo. Non, apre, sou baz repò sa, kote n ye jodi a, Mèt Renòl Jòj? Ok. Mentnan, si bagay la rive jiske la, se pa la fot di BCEN. BCEN nan montre l pasyal. E je m'explique. Kote w konn tande tribinal ap voye somasyon dodyans bay yon pledè? Le tribunal n'est pas partie au procès. Le tribunal doit être impartial, neutre, absolument neutre. Mesye yo te vini, tanke yo pa vle fè 3 seksyon, yo tout vire do yo ale. L'article 13 des règlements du contentieux ke depi yo rele yon afè pa 3 fwa moun nan pa reponn, Se reye l si nou vle. Sa vle di ke bon, afè sa pa egziste ankò. Epi tribinal fini. Non! Yo pa fè sa. Yo te ba mesye an 2 zèdtan pou yo retounen, se sa k te deside? Yo leve, yo bay yo pran sispansyon de 2 zèdtan pou mesye yo tounen. Yo mande anplis grefye a itilize tous les moyens nécessaires, menm pa telefòn, pou rele mesye yo pou yo tounen, pou yo vin plede. Quelle est cette affaire? Quelle est cette affaire? Kote w konn tande tribinal konn fè tout telele sa yo, fè tout zen sa yo avèk moun? Quelle est cette affaire? Mwen menm m morifye, men m gade kalm mwen. Mentnan, yo voye papye, yo voye somasyon dodyans ba yo nan kabinè yo. Kote w konn tande tribinal nan tout pawòl ou rele m nan tribinal, ou rele moun nan tribinal, ou fèt pou la, ou pa la, enben yo di yo pran defo oubyen konje defo. Epi se dwa. Se dwa wi. Se ou pa vini, ou pa vle, ou te la anplis, ou ale. Sa vle di ke ou imilye tribinal la pa vòt konpòteman. Lè mesye yo vini, yo pa konprann sa non, jij yo pa konprann sa tou. Se yon imilyasyon fèt a la jistis, yon imilyasyon fèt o BCEN e pa vwa dekstansyon o CEP. Mentnan, mesye yo retounen. Lè yo retounen, yo manke tribinal la dega rèd. Manke dega yo. Yo di yo yo enkonpetan. Yo di yo tout kalite pawòl. Tribinal la pa fè anyen. Mentnan, tribinal la mande nou, nou menm, pou nou li rekèt. M di nou pa gen rekèt n ap li. Paske nou, nou sòm o tribinal kòm entèvenan, paske nou gen yon enterè nou vin pwoteje. Men la rekèt a ete adrese o CEP. Donk, lè mwen di afè nou nan men nou, sela vle di ke se nou k konsène, se le CEP. Mèt Robinson Pierre Louis rele anmwe di pou manze mo manke l dega. Mwen monchè m pa konprann Robinson. E monchè m panse misye te plis moun ke sa. E misye pèdi tout konsiderasyon ke m te ka gen pou li. Mentnan, si w di l an fransè c'est votre affaire. Bon, lè w di l an fransè, li pa di anyen. Sa vle di se yon moun ki konplekse. Mentnan, e pou n fini, finalman, e nèg yo mande pou yo depòte 6 jij ki deziye yo. Yon bagay pirman chimerik. Men se fezan, yo pa reyalize ke yo pyeje tèt. Oh, look, a 70-inch screen anywhere. So, your place or mine? Moto Mods. Movie night in a snap. Men se fezan, yo pa reyalize ke yo pyeje tèt yo. Y ap swiv nou. Nou menm nou se dè avoka entèlijan. Gade, konprann byen, tout moun tande byen sa m ap di a. Se 9 konseye sèlman ki genyen, pa gen plis. E pou yo fòme yon konpozisyon pou tande afè a, fò l gen yon minimòm de 2 konseye elektoral. Mentnan, nou menm, nou ekate 3. Rete 6. Yo menm, yo vin di ekate tout 6 yo. Bon, sa k pase kounye a, kiyès ki pral syeje? E tèlman menas yo grav, men envitasyon pakè a parèt jis pou amize lagalri, e tèlman menas yo grav, e gen moun k ap di èske pakè a te oblije al mande moun nan pou l tradui oubyen pou l di sa l te vle di, paske yon nèg ki di w p ap gen fèt fen dane ane sa a tankou Schiller Louidor ki di w se revolisyon, se leve kanpe. Donk se de menas ekstrèmeman grav nan sosyete a nan yon moman si frajil. Malerezman, e Mèt Danton Léger, anpil moun ap tann li ranpli misyon l ak plis responsabilite sou baz sa lalwa ba li kòm misyon, n poko retwouve l jiske la. Donk se de moman anpil moun panse ki te fini, Mèt Jòj. Malerezman, anpil sektè politik retounen kwè ke yo ka entimide laprès, ke yo ka retire libète lapawòl nan eseye atake medya oubyen entimide jounalis. Se yon sitiyasyon ekstrèmeman konplike. Bon, se pa konplike sèlman paske Danton Léger refize pran responsabilite li ke lalwa ba li antanke komisè di gouvèneman, chèf de la poursuite. Atè nan sa, bon, yo fin ba l yon ti non koulye a ki rele PML, pale met la. E donk, mwen menm, e si pa gen sitirans, pa gen vòlè. E si donk, mwen m panse ke si l t ap fè travay li efektivman, depi lè Aristide te fè deklarasyon li te fè a, misye te dwe fè sa lalwa di. Èske w konprann? Paske pa gen pèsonn ki odesi de lalwa. Mwen menm, si pou gen yon moun odesi de lalwa, mwen m ta vle tou m odesi de lalwa. Ò, mwen menm, mwen pa ka odesi de lalwa. Donk, m pa ka aksepte yon moun di m li se mèt peyi a ki odesi de lalwa. M p ap janm aksepte sa non, mwen menm. M p ap janm aksepte l. E m pa menm ka, m pa menm vle tande l menm. Donk, vwa aksepte l. Bon, antouka, Mèt Danton Léger fè anpil envitasyon. Li tande anpil moun ki swivi k ap genyen, pwen dentèwogasyon. Èske menm pawòl ensandyè sa yo p ap tounen ankò? N ap swiv. Men vrèman, anpil, anpil pèsonalite defile nan biwo Mèt Danton Léger, notamman Dimitri Crane tou, ki te fè yon deklarasyon ki te di si yon moun kanpe an kwa sou wout Jovenel Moïse, se ap lanmò l ap jwenn. Kwake misye te bay eksplikasyon, men la ankò se de deklarasyon grav ke peyi a pa bezwen nan yon moman si difisil. Egzakteman sa w di a, se sa l ye. Men de tout fason, kòm mwen sot di w, il y a beaucoup d'espoir. Paske dans un avenir pa two lwenten, lòd gen pou retabli nan peyi sa a. E lè m di lòd la, lòd. Konprann? E mwen pèmèt mwen salye yon manm radyo a, Laury, tou m salye li, e ki ap fè yon bon travay nan BCET, BCEN. Nou salye l. Se sa, nou pral rive nan BCEN nan avèk Robert Georges, paske nou konnen w ap plede nan BCEN nan tou, men e di nou non, nou wè e kòman sitiyasyon ensekiritè la li boulvèse sitwayen yo sè dènye tan, polisye tonbe, senp sitwayen tonbe, anpil moun tonbe, e sa rive nan yon peryòd de fen dane, nan yon peryòd tou e lòbèy pou kesyon rezilta eleksyon, nou wè lapolis la viktim anpil, e tanto se nan kapital la, tanto se nan vil pwovens yo tonbe. E kisa, selon ou menm, ki rive k fè bandi yo kòmsi anvi pran pye sou otorite yo? Èske les autorités ne font plus peur? Èske se de moun ki gen plis sans de responsabilite oubyen ki plis ka aplike lalwa k pou vini? Oubyen se mwayen k manke? Kòman w konprann a chak fwa yon remonte de lensekirite ki fè anpil moun la, kè yo ap sote anpil depi yo oblije pran lari a, yo pa konn si y ap retounen antre lakay yo? Monchè, an palan de polisye, gon dènye polisye ki sot tonbe la nan zòn Jivena, yon jèn ti eleman de 24 an, selon sa m tande nan laprès. Bagay sa fristre mwen o pi wo pwen, paske mwen, selon ti ankèt nou mennen, konba la pase, paske te gon bann zam ki t ap tire bò lakay mwen la Mòn Kalvè. Ebyen, m te vin aprann se yon ti jenòm ki rive nan klas tèminal, ki al nan lapolis, se ke se granmè li ki fè tout bagay pou li, jiskaske li rive, paske papa a menm k ap kriye la pa t menm konn okipe l menm. Men sa ki yon patikilarite ki gen nan bagay sa, se ke chimè yo antre anndan lakay polisye a, yo rache l a kout manchèt, tire l. Se kòmsi m ta di w gon gè kont lè polisye. Wè, e menm antanke sitwayen peyi a, nou p ap kapab aksepte bagay sitiyasyon sa a. E menm si se pa t polisye, li te mèt nenpòt ki moun, pou yon moun ki santi l chèf a yon pwen tèl, pou nan gen ka moun nan pa menm nan lari. Alò, mwen menm, mwen wè ke lapolis la te fè yon deplwaman jou sa a pou kouri dèyè yon bann malandren. Bon, m tande gen mè la tou ke. Se toujou aprè kou, paske enfòmasyon t ap kouri sou dezòd gang sa ap fè nan zòn sa depi plizyè jou, pa t janm gen anyen ki te fèt. Se aprè polisye a fin mouri, entèvansyon yo, se toujou konsa malerezman. Men m te tande yo te arete malandren sa a deja, epi mè la al chache l nan meri a, donk vrè ou fo. Men, il me paraît gen verite ladan li, paske m t ap tande yon entèvyou yon pòtpawòl lapolis la t ap bay. Li di ke li tande sa tou, men yo pral verifye. E si plent pote kounye a, misye devan kabinè denstriksyon, se di ke misye te ale efektivman lage bandi a. E si l pa t lage bandi a, polisye sa ta vivan. Petèt polisye a pa t ap mouri. Polisye a pa t ap mouri. E si donk, kounye a la, misye vin fè l konplis de lamò polisye sa. E bandi sa, mwen, m ap mande lapolis, pibliye foto misye pou nou, pou tout moun prete men fòt e ede yo jwenn malandren sa, nèg sa pa ka rete an libète. Vi tout moun an danje avèk malfra.